Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Kote ke mwen vin ba nou yon ti astis pou nou kapab fè cheve nou grandi ansanm avèk kafe. Ou menm ki gen pwoblèm avèk cheve w, y ap plede tonbe, donk sa p ap koute w anyen pou ou eseye pran swen yo e fè yo vini ansanm avèk kafe. Kafe ou wè la li gen anpil pwopriyete ladan l, ou kapab fè lwil kafe a, ou kapab fè gomaj la, ou kapab fè mask la tou, oubyen tretman jan nou souvan di a. Men tou lè 3 vrèman efikas. Donk pou nou reyalize mask sa, premye engredyan n ap gen bezwen byen si se kafe. Ke w gen kafe ki mouli, ke w gen kafe ki yon ti jan an gren, tou lè 2 efikas. Nou pral gen bezwen tou akondisyonè oubyen rens ke ou itilize, epi m ap ajoute lwil prefere mwen. Donk ou menm si ou gen yon lwil ou renmen, yon lwil ke lè w mete nan cheve w ki vrèman rete w byen, m ap konseye w pou w ajoute li, li pral ede avèk idratasyon an anpil nan cheve a. Donk la nou wè mwen gentan ajoute rens lan, la mwen pral ajoute kafe a. An nou swiv tout sa mwen pral fè. Pou aplikasyon an, li vrèman fasil. Dè ke ou fin prepare l, ou kite l repoze anviwon 10 minit. Apre sa, w al lave cheve w. Ou lave cheve a avèk chanpou abityèl ou, ou rense cheve w epi ou aplike l. Ou aplike l nan cheve a, nan tout cheve a, nan rasin nan, nan pwent cheve a, nan tout cheve a, epi ou mete yon bone plastik. Ou kite l repoze pou l ka fè travay li. Apre sa, ou demele cheve a avèk yon peny gwo dan pou pa rache cheve a. Epi, ou rense cheve a. Lè cheve w fin seche, ou pran kout peny ki fè w plezi. Mezanmi, pa ezite itilize kafe ki se yon engredyan natirèl pou nou fè cheve nou vini medam. Pa ezite pataje li tou avèk yon lòt zanmi pou nou tout ka konn sa. Merci, à la prochaine. Abòne ansanm avèk chanèl la pou plis videyo, n ap wè ankò, bizou pou nou tout.